Bonswa chak fanatik ki toujou ap sipòte nou. Se pa paske nou pa gon dirijan, se paske nou pa gon leta ki rann yo ap fè nou sa y ap fè a. Konprann? Si yo te konnen nou te gon leta, si yo te konnen nou te gon leta, yo pa t ap janm fè sa n ap fè a. Konprann sa m di a byen. Si Repiblik Dominikèn te konnen te gon leta, yo pa t ap janm fè sa y ap fè a. Yo konnen nou pa gen leta, nou pa gen dirijan, nou pa gen moun k ap fè anyen. Enben yo menm yo chwazi manipile nou, yo chwazi krache nan figi nou, yo chwazi fè nou sa yo vle. Paske nou pa gon leta, paske n pa gon dirijan. Menm yè a, mwen antre nan yon deba avèk yon Dominiken. Epi misye ap pale avèk mwen. Li di konsa, Ayisyen yo, Ayisyèn yo, tout sa yo fè yo nan lari a, yo dakò avè l. Yo dakò avè l. Se sa k fè yo vin jwenn pye yo sou kò Ayisyen. Yo dakò avè l paske yo pa gon leta k ap panse pou yo. E pèp ayisyen an tou, yo pa pran laprès pou yo pale. Yo fèmen kò yo anndan. Ou konprann? Yo fèmen kò yo anndan, yo rete anndan, yo konsantre yo anndan. Yo rete anndan. Ki sa k ap fèt? Dominiken ap jwenn pye sou kou nou. Ou konprann? Dominiken ap jwenn pye sou kou nou, y ap toujou manipile nou paske nou pa genyen okenn moun, okenn pèsonn ki ke pou pale pou nou. E mwen menm sa fè m mal anpil. Sa fè m tris anpil lè m gade nasyon parèy mwen, frè m, sè m, k ap pase mizè anba bouch Dominiken. Sa fè m mal. Yè m nan imigrasyon. Depi a 6 è. 6 è. Yo voye 6 kamyon. Wè li, 6 kamyon yo voye ale. Yo voye kamyon ale a 11 è prèske nan midi. Daprè enfòmasyon mwen genyen, machin yo rive a 4 è de lapremidi sou fwontyè a. A 4 è de lapremidi yo rive. Kounye a, kisa w vle di m? E m poko janm tande leta pou l mande chita a Repiblik Dominikèn pou sa yo fè Ayisyen pase isi la. M ka konprann. M konprann gen de bagay k ap pase la anndan peyi a. Ayisyen ap kite lakay yo, se vre. Men kounye a la, si Leta pa pran reskonsablite l, si pèp la p ap janm rete konsa pou l mouri, fòk li chèche enterè l, fòk l chèche sove lavi l. Paske nou gade kounye a la, nou ka di, nou pa gen moun. Nou pa gen moun. Kiyès moun k ap panse pou nou? Mwen tande yo di w, ou gen premye minis, ou gen prezidan, ou gen senatè, ou gen depite, ou gen tout tip de moun sa yo, men kisa yo regle, ki akò yo chèche pou yo rezoud pwoblèm Repiblik Dominikèn avèk Ayiti a? Moun nan gen viza nan men l, se yon mizè l ap pase. An pou moun nan gen yon viza nan men l, pa gen tchèk non. Bagay tchèk sa pa gen 1 an depi yo kanpe l wi. 1 an wi. 1 an depi yo kanpe afè tchèk yo a. Yo pran moun nan avèk paspò l, moun nan bay paspò li, li prezante paspò l, yo di yo wi, viza ta bènsi w. O l pa gen tchèk, li gen 6 mwa, li gen 7 mwa. Talè, e moun nan ki te bloke tchèk la? E moun nan ki te bloke peyi a? E moun nan ki te bloke fwontyè a? Li pa gen otorite nan men l, li pa mèt peyi a, li pa dirijan peyi a, li pa leta, li pa sesi, li pa sela. Kounye a w di m fòk moun nan tcheke. Hein? Ou pral di m fòk moun nan tcheke. Men kounye a pou moun nan tcheke, èske leta mete an dispozisyon pou moun nan tcheke? Gad, mwen menm, mwen menm mwen di sa klè, si leta pran desizyon yo, pèp ayisyen pap pase mizè. Pèp ayisyen pap pase mizè. Non. Pèp ayisyen pap pase mizè. Leta k pou pran desizyon. Leta k pou mande Repiblik Dominikèn chita pou l rezoud pwoblèm nan. An nou chita la, kounye a la m wè tout nèg se goumen de pòs. Tout nèg se goumen de pòs. Antouka, gade yon bagay k ap pase Gresye. Konprann? Gade yon bagay k ap pase Gresye. Kisa k pase? Kisa leta di nan sa? Kisa leta di? Hein? M gon video m lage premye DG de la police sa. Pòt pawòl la police sa. Li di w nou pran radyo, nou pran televizyon, n ap pale, pran laprès n ap pale, anyen k serye p ap regle. Yè la, daprè enfòmasyon m genyen, nou gen pi prè de 200 konbyen moun wi yo voye sou fwontyè a yè. Pi prè de 200. Regle pou wè. 6 kamyon. 6 kamyon. E moun nan di m 200. 6 kamyon, menm ke chak kamyon ta pran, menm ke chak kamyon ta pran 40 moun, yon egzanp, e kamyon ap pran plis ke 40 moun. Wè li? Moun nan di m 200 moun yo voye. Mwen, mwen di moun nan pa vre. Klè, m di l se pa vre. Paske pou pi piti, chak kamyon sa yo ap pran apre 60 a 70 moun y ap met ladan yo. Paske se moun sou moun yo mete yo. Se moun sou moun yo mete yo. Ou konnen la, nan 6 kamyon sa k ale la. Menm ke nan met 50 moun anndan kamyon yo, wi. 6 kamyon a 150, met 3 kamyon pou 150. L ap ba w 300. Wè li? E kamyon yo pran plis moun. Se moun sou moun yo mete l. A wi, moun sou moun yo mete moun. Mwen m di w sa, yon kamyon se pa pran nan plis ke 70 moun nan pi ladan l la. Se moun sou moun. Moun yo pa gen kote pou yo konye, pou yo chita. Se moun sou moun pa gen kote. Kounya sa w pral di m. Bonjou, bonswa, fanatik yo. Kòman nou ye, kòman nou ye? Nou espere avèk Jezi nou tout anfòm pa la gras de Dye. M espere nou pase yon trè bòn joune. E jodi a mwen te nan imigasyon, e nou wè mwen mete yon videyo avan ke mwen pale, mwen oblije mete videyo sa avan. Jodi a nou te nan imigasyon, nou te wè genyen e konbyen kamyon imigasyon ke yo voye moun Ayiti. Yo, m pi kwè yo gen 6 kamyon, 6 kamyon, mwen te la. Bon, mwen gen moun pa m, moun pwòch mwen, moun ki anndan mwen, ki viktim ayè, ayè, yo pran li, jodi a ki yo voye l imigasyon, voye l ale Ayiti. Yo voye 6 kamyon ale. Sa vle di ke nèg yo gon travay y ap fè sou teritwa Repiblik Dominikèn nan, ki lakay yo. M ta di s on bon travay. Wi, s on bon travay. Men, yo fè ti bebe soufri, yo fè granmoun soufri, yo fè tout tip de moun soufri. Paske jodi a nou te anba, paske yo pa t ba nou aksè n te ka filme, nou t ap vin avèk kèk bagay, men n te gentan pran ti bout videyo sa yo, nou oblije vin avè yo konsa pou nou montre w. Kote mesye yo, e te gen yon pastè dominiken ki vini, li gen fidèl li, nèg yo te pran. Ebyen, kisa l fè? Li vin avèk, li vin yon premye fwa avèk 2 moun ansanm avèk li. Bon, m panse ke komite de legliz te vin ansanm avèk li. Li pa, yo pa bay lese pase. Ebyen, li kisa l fè? L al dèyè 3 timoun yo, li vini avèk yo. A wè, se dominiken. A, kounye a, lè l vin a 3 timoun yo, kisa kolonèl la fè, gran chèf la? Li lage l. Wè, li lage Ayisyèn nan. E gon yon lòt Ayisyèn ankò ki vini avèk yon ti bebe, n ap wè l oparavan nan videyo a. Li vini, Li pale avèk, li pale. Gon lòt Dominiken ki di ke, oh, talè n mete w ples sa, talè nou voye w ale avèk ti pitit la. On timoun 2 mwa, wi. Timoun 2 mwa, wi. Sa vle di ke m vin avèk videyo sa pou nou, nou menm ki renmen li, n ap fè travay la ansanm pou nou pataje li avèk youn avèk lòt, epi abòne, like. Konprann?